a k ap ban nou pwoblèm, patizan. Lari a pa plezi non, menn. Lari a pa plezi non. Kòman w wè bagay yo menm, kòman w wè aktivite yo ye? Lari sa ye la, bòs, pito nou tout te chache yon mwayen, nou tout te rantre nan kabann nou sere. Gen travay. M ap sot travay la menn, men prese m ap prese rantre baz. Pou lapolis? Gen la kisa nèg yo ouvri avè nou la kounye a menn? Pandan chak apremidi nèg yo sot travay, sa konn nèg yo fè? Y ale nan Colmado, ou tande? Oubyen nan sipèmèkado, y achte kredi sou nou an nou. Oh, avè bò ba la e sòl li ye. Y achte kredi ou menm, molè non patizan, depi yo kwaze w demen maten, annik pran w. Non men kòman nèg yo fè? Yo pa ka pa jwenn pa yo a. Yo pa nan Colmado la yo di vann yo 4, 5 mil goud kredi sou ou tande? Oh demen maten ma vin peye. Demen l ap sot travay. Fè kòmsi yo gentan konn kote kòb la ap soti menm. Ou pa wè nou menm, lè moman nou soti pou 1, pou 2 yo pran nou. Sa bon, eh. Lè ou menm. Nèg yo travay, y ap travay. E sa k pi bon an menm? Ou gen papye, ou pa ret ou lonje yo papye. Yo mande w ki papye sa ye. Ou di papye, yo di w non sa pa papye. Non, ou deja konnen ples nèg yo. Ipolit. Ipolit. Se pa Ipolit Danilo. Sa pa Danilo. Sa se yon Louis Abinader, bòs. Oh shit! Pa pale m de nèg sa frè m. Ou wè si ou ta vle m byen avè w, pa. Non monchè. Pa lonmen nèg sa. Baz ou wè moman kounye a. M pa. Ou wè kounye a pou sa men sa pou nou ta fè k pi enpòtan. N ap travay nou voye ay touche. Ebyen, meyè solisyon e sa. Wi, pase pou kesyon. Pase depi ou travay, bòs yo gentan konnen jou travay la pou ou. Ou touche lendi, ou touche samdi, dimanch yo kwaze avè w, fò w bay kòb la. Lendi, fò w ba li. Kisa pou fè? Nou menm n ap travay, n ap oblije voye ay touche. Ou konprann? E sa k pi mal la, fanmi an nou toujou panse ke nou nan men. Non, dèfwa lè moun nan wè w di se de yo pran pa. Li panse se lajan w ap antre. Pase li deja konnen lapolis fò w peye lapolis, fò w peye chèf. Pase yo k ap sivi. Mwen pa konn depi kilè m voye 50 goud ba granmoun nan menm. Chak lè yo di m ta pral voye yon ti kòb ale baz, nèg yo kwaze ansanm avè m lavil la bòs m, yo mande m papye. Lè m rale papye, gen youn ki fè m yon kalòt bòs m, si m pa koule, li rache tout dan m bòs m. Chèf isi frè m. Nèg la pa gen bay papye. Li t ap rache tout dan m menm. Se lè m fouye men nan pòch. Lè m fouye men nan pòch m rale yon 2000. Miche ban m.